Manje yo manje m, manman m te konn travay tè di. Li te konn ap travay tè Tigwav. Manman m se moun Okap, li konn al travay Tigwav pou l ban nou manje. Yo manje manman m nan jaden, nan al nan jaden. M pa fè anyen, m just leve m fè twalèt mwen. M gen bagay mwen la, m chita la m ap veye yo pou yo pa vòlè yo. Paske e la m dòmi leswa, e la m ranje kabann mwen, e la m fè manje m, e la m dòmi leswa m ranje kabann mwen leswa. Wi, sou plywood la. Oblije. M dòmi, menm ke w ap veye detanzantan pou moun pa vòlè bagay ou, men m dòmi kanmenm. M konnen gen Bondye k ap veye m, m p ap gen anyen. E lè lapli tonbe? Lè lapli tonbe, m chita m tann lapli a pase. Gras Bondye m gen yon ti parapli, m tann lapli a pase, apre sa m dòmi. Menm ke l fè frèt, m reziye m. E lavi ap mande l. E pa mwen ki ta vle, m pa ta, e pa mwen ki renmen mizè a, men m oblije. M ta byen renmen sot nan lari a, m ta byen renmen ap dòmi menm jan avèk tout moun. Men m oblije, paske pa gen mwayen pou sa. Ou konn fè manje la kote w ye a? Wi, m konn fè manje anpil wi, men recho. M konn fè manje, m ta renmen pou m fè manje pou goute pou wè. M konn fè manje anpil. Ki manje ou konn fè? Tout manje, yon sèl bagay m pa konn netwaye, sèl foufou m poko konn netwaye. Men m konn fè tout manje nèt. Ou ta renmen fè yon manje pou mwen nou manje? Wi, wi. Ki manje sa? Manje w renmen, sa k t ap fè w plezi menm, paske m konn fè tout manje. M ka netwaye poul, m konn tiye poul, m konn netwaye pwason, m ka fè tout bagay nèt. Kiyès k ap manman w la? Manman manman m mouri. Manman m pa tèlman, m pa tèlman jwi manman m men gen de bagay depi manman m tiye poul, trip poul la e pou mwen l ye. Wi, depi l tiye poul, trip poul la e pou mwen l ye. Nan bagay sa m konn fè manje. E m konn ap veye l tou m pran ti diri l. Lè l ap fè manje le dimanch, m pran ti lwil li, m al fè jòt manje. M tou konn fè manje, men m pa gentan jwi manman m. Jan pou m ta jwi l la, pou l ta moutre m kèlke bagay. Entèlijans mwen tou k fè m konn fè plizyè bagay tou. Manje yo manje manman m, manman m te konn travay tè di. Li te konn ap travay tè Tigwav. Manman m se moun Okap, li konn al travay Tigwav pou l ban nou manje. Yo manje manman m nan jaden, nan al nan jaden. Yo ba l yon kout pyès, li mouri. Papa m ankò pase menm jan. Li te bòs ebenis. Yo ba l yon kout pyès, pye l koupe rive jis la, l pa ka travay. L oblije atè, kounye a mwen menm, m pa ka pase mizè, ke mwen mwen mouri lafen. M pran lari a. Wi, lè w nan lari a, tout moun ap lonje men ba ou, men lè w nan kay la, pa menm bagay. E pandan w pran lari a, ou t ap di nou, se gras avèk finansman yo. Hein? Se gras ak mennaj w ap fè yo pa. Wi, men ni, m renmen l anpil, sa e gras avè l ki fè anyen pa rive m nan lari a. M renmen l anpil, sa e vi m li ye. Bon, kounya Francesca, si toutfwa yon moun ta vle pran w, kisa w ap fè avè l? M redi sa ankò yon fwa, m p ap ka kite l. M pa gen pwoblèm pou yon moun ede m, men m p ap ka kite l vrèman vre, paske li fè anpil bagay pou mwen. Si m kite l, sa engra l ap ye. Kounya ok, e si pa egzanp, yon egzanp mwen pran konsa, m ta vin gen yon mal ki rive m ankò m vin tounen nan lari a kounya, e avè l m kwaze. Ou wè ki ka m kounya? Bagay yo ap di anpil pou mwen. Donk kisa egzakteman ou ta renmen yon moun fè pou ou? Mwen menm sa m ta renmen moun fè pou mwen, mwen menm m ta renmen al lekòl, paske lekòl la enpòtan anpil nan lavi. M ta renmen al lekòl, m ta renmen sot nan lari a, m ta renmen pou m gon ti biznis nan men m tou m ap jere tèt mwen, pou m alèz. Se sa, m pa mande gran choz paske e Bondye ki fè moun yo ap ede m, yo pa dwe m. M pa dwe mande twòp bagay. M renmen mizik anpil. Atis prefere m se Rutshelle, Kadilak. M renmen atis sa yo anpil. BX. Sa sanble w wè m twòp devan je m. Ou pran plezi w nan fè m sa w vle. Chak jou sou do m se pwa w ap kale. Lè m revòlte sa deranje. Ou bliye menm jan kou mwen gen san tou. Sa ka rive ke m gen san dou. Se vre se ou k ap met nan kwi mwen. Men ou p ap ka drive avni mwen. Pwofite. Mwen renmen mizik sa yo anpil.